Byenveni sou chanèl la, pa bliye non pa mwen se Missou pou ou menm ki fèk abòne, byenveni. Jodi a mwen pral fè yon ti pate pou nou mes amours. La m gentan gen vyann nan ki netwaye, vyann poul la netwaye deja. Mwen ap mete tout lòt bagay yo ladan, m te gentan lave l a sitwon, m te lave l avèk vinèg. Kounya m ap mete epis lan ladan li pou m marinen l avèk tout lòt bagay yo. M ap mete yon ti poud ki pou bay vyann nan yon ti koulè. Nou konnen kòman bagay yo ye, se pou w byen marinen vyann nan pou alsid lan kapab antre ladan l, pou l kapab gen yon bon ti gou. La a, m ap mete yon grenn magi ladan l. M ap mete yon grenn magi ladan l. La a, m ap ajoute yon ti montasa ladan l, yon ti montad. E apre sa, m ap mete yon salsa de soya ladan l. M pa konn non l an kreyòl, men ou wè kòman l ekri, ou wè ki koulè li ye. Li gen yon koulè nwa, m mete l ladan l tou. Epi tou, mwen pral mete yon ti sèl ladan l. M ap mete yon ti sèl, malgre m konnen sèl la p ap sifi. Apre sa, m ap goute l pou m kapab wè èske l gen sèl lè l kòmanse bouyi. M ap bwase yo ansanm la, m ap fè melanj lan, m ap bwase yo ansanm. Apre sa, pou m kapab mete yon ti, m te prije yon dlo sitwon, m te mete l nan yon ti bòl. Apre sa, m pral mete ti dlo sitwon an ladan l. M p ap mete anpil pou l kapab pa si, pou vyann nan kapab pa si, m mete ti dlo sitwon sa ladan l pou vyann nan kapab pa si. Epi m ap bwase l ankò, m ap mete l repoze pou yon ti tan. M ap mete l repoze pou yon ti tan, apre sa pou m kapab mete l bouyi. Avan sa, m ap mete yon ti moso piman ladan l. Mwen p ap mete anpil piman, m p ap kite l bouyi anpil ladan l. M ap mete yon ti moso piman wouj, paske m gen timoun ki pral manje nan pate a. E m p ap mete anpil. Wè, m ap byen bwase l la, byen bwase, byen bwase, byen bwase, pou alsid la ka antre, antre ladan l, pou l kapab byen marinen. Pa bliye, si w poko abòne a chanèl la, m ap mande w abòne a chanèl la, pataje videyo a pou yon lòt zanmi w ka gen chans gade li ansanm avè w. Ok, la se ze m nan k ap bouyi, m gen 5 ze pou m fè pate a tou. La, m ap mete yon ti moso magi nan dlo pou m al bwase farin nan. M mete ti moso magi an ladan l. M ap mete yon ti kal sèl, m mete yon ti sèl, m bwase l, byen bwase. Dlo sa se dlo cho l ye. Li pa tèlman cho cho, men li yon ti jan tyèd. M mete l ladan l, m bwase l byen bwase pou magi an ka pa rete bout bout. La, mwen pral mete bè a ladan. Mwen m p ap mete l bout bout, m pral mete l nan mikwo-ondas pou l kapab fonn pou m mete l. Ok, la, bè a fin fonn, li nan ti bòl la, m vide l nan farin nan. M ap bwase l, byen bwase, bwase l. Mwen vide dlo magi an ladan l, m ap bwase li, fòk ou byen bwase li. M konnen men m pral fè m mal anpil. M ap bwase l byen bwase, mes amours, pou farin nan kapab byen, byen, byen elastik. Ou menm ki poko abòne ankò, m ap mande ou abòne. Mwen menm se konsa mwen fè pate a, ou gen dwa pa fè l konsa, mwen menm se konsa mwen fè l, se konsa mwen fè l. Tout moun fè afè yo jan yo konnen. La, m ap vide yon ti farin sou bagay lan pou m kapab mete farin nan, pou m kapab byen bwase l plis. La, m konnen men m ap fè m mal anpil, men m ap bwase li, m ap bay li. Ok, swiv videyo a. Ok, la m ap vide yon ti tat lwil nan farin nan pou l kapab plis elastik. M byen bwase l, mes amours, m byen bagay farin nan, men m fè m mal anpil, anpil, anpil. Men malgre sa, se fanm ki nonm, m byen bagay li, ok? Apre m fin byen bagay li, kounya la menm m pral mete l nan bòl la. Li kòmanse elastik, m pral mete l nan bòl la pou l fè yon ti repoze pou yon 10 minit. M ap kouvri l la, m ap kouvri l a yon ti sèvyèt. M ap kite l fè yon ti repoze pou yon ti tan. Apre sa pou m kapab woule l. La, vyann nan fè anpil tan ap bouyi, kounya li kwit, m pral retire zo yo ladan l pou m kapab met pat tomat avèk zonyon. La, m rache zonyon an, sa se zonyon m ki gentan rache la. Mwen fin retire zo yo ladan l, mwen fè l ti kal, men m pa fè l ti kal ti kal nèt non. Mwen fè l konsa, kounya la menm, mwen pral mete yon ti pat tomat ladan l. M mete yon ti pat tomat ladan l ki pa anpil pou m kapab bwase l pou l ba l yon ti koulè. M renmen lè l gen pat tomat. Gen moun se ketchup yo mete lè yo fin prepare vyann nan, lè y ap fè pate a, lè yo fin met vyann nan, yo mete ze an, yo met ketchup, mwen m pap met ketchup, m mete pat tomat nan vyann nan pito. Apre sa, mwen pral mete yon zonyon an ladan. M ap vide zonyon an ladan pou yon ti tan. M vide zonyon an ladan pou yon ti tan. Ok guys, epi tou m ap brase l. Mwen pap kite zonyon an fè anpil, anpil, anpil tan ladan. Mwen renmen lè zonyon an konsa. M ap brase li, apre sa pou m al retire l, pou m vide l nan bòl la, pou m al kòmanse fè pate m. Tout bagay mwen fin prè kounya, vyann mwen prè, mwen pral fè pate a kounya. Ok, swiv! La m ap moutre nou vyann nan ki gentan nan bòl la, li gon chalè k ap sot ladan l, li gou! M gentan manje plizyè ti moso avèk ze an ki bò kote m. M pran farin nan, m ap vide yon ti kal farin pou m kapab mete farin nan pou m woule l pou l pa kole mes amours. M pral koupe farin mwen an 2, m ap koupe farin nan an 2, apre sa m ap fè 4 ti boul, m pral fè 4 ti boul a farin nan epi tou pou m kapab woule l. La, m genyen yon boutèy, mes amours, m gen yon boutèy. Si w gen bagay pou woule farin nan, ou woule l avè l, men mwen menm se boutèy la m genyen, ou kapab woule l. La m ap woule l, mes amours, woule, woule, woule pou farin nan byen woule. Epi apre sa pou m mete engredyan yo ladan l. Ok, mwen kontinye ap woule farin nan toujou, mes amours. M ap fin woule 2 pou m kapab al mete l nan chodyè a, pou m kapab montre nou kòman l ap fri nan chodyè a. Paske m gentan gen lwil lan ki ap cho sou dife a. M pa mete fou an a tout volim, mwen mete l ba pou farin nan kapab byen kwit ladan l, pou l pa chode farin nan, pou l pa boule farin nan san l pa kwit. Mwen kontinye ap woule l, mes amours. Tout moun fè afè yo jan yo konnen. Mwen menm se konsa mwen fè l. M te vle pataje ti ide ansanm avèk nou. Si se konsa nou fè l, na kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a. Si gen yon bagay mwen pa mete, si se pa konsa nou fè l, nou kapab di sa, mes amours. M konnen nou, mwen renmen nou anpil. Nou pran tan nou pou nou gade ti videyo a. Mwen di nou yon gran mèsi paske w gade videyo a. M ap mande w pou pataje l pou mwen, pou l kapab rive pi lwen, pou yon zanmi w ka gade l. La, m ap mete poul lan ladan l. M ap mete poul lan ladan l. Apre sa, pou m kapab mete ze an, pou m kapab fèmen l, mes amours. Se konsa mwen fè ti pate a pou nou. Si w ta anvi goute li, w a di m sa, epi tou m a ba ou adrès la pou kapab vin goute ti pate a. Ok? Ok, mes amours. La, mwen pral mete l, mwen fin fèmen de sa yo, mwen pral mete l nan fou a, mes amours, mwen pral mete l fri pou m kapab moutre nou li. M ka moutre nou kòman l ap fri, ok? M ap mande nou, swiv videyo a, bay videyo a yon gwo like pou mwen, kite yon bèl kòmantè. Ok, mes amours, la m gentan mete yo nan lwil lan. M te di nou m te gen lwil lan ki t ap cho, men m pa gen anpil dife anba l. Mwen ap pike yo la, m ap fè ti tou nan pate an. M renmen fè ti tou ladan yo. M pa konn si w renmen fè ti tou ladan yo tou, men mwen m ap fè ti tou ladan yo pou l kapab byen, ok, mes amours. La pate a fin fri, li fin fri, m gen yon vè ji bò kote m nan, m ap fann li moutre nou. Anndan pate a vrèman, vrèman bèl, trè apetisan. M pral byen manje, mes amours. Bouch ou ap fè dlo la. Ok, m pral goute pate a, m pral goute l, li te vrèman, vrèman, vrèman gou, vrèman gou mes amours. M ap di w mèsi paske w te gade videyo a, n ap wè yon lòt fwa nan yon pwochen videyo. À la prochaine!